Pase na peyi da iti, pa ge bouch pou pali. Bagay yo komplike, pi red. Ebi, jounen jodi ya lam, pa kache di nou. Barbekyou feyon soti, tet chaje, e baz grache di fe. Mete ansan makli, pran direksyon pale nasyonal. Kisak pral genye, ebi, kom ti profep kreol la di. Les chat pala, rat pran kay, ebi, mpa kache di nou. Apre prezident, fin kite pale nasyonal, Tout rat nan peyi da iti nan mouman, apren direksyon pale nasyonal dok. Peson pou kon konen, eske se Genève ka pran, eske se Ariel ka prete, eske se Lambert ka pran, eske se Steven Benoit ka pran, paske nan moman la, se la gen ki pete nan peyi da Iti pou ki sa pou pale nasyonal. Men, santi ki fet jodi ya, deklarasyon barbekyou fet jounen jodi ya, li important pou konen ki sa pou sel pose aksyon sa, pou ki yes la ptravay, gen koze pou konen, oui? Mpral eksplike ou ou mè trète la. Lòt informasyon ki trèz importan, mè sè nè yon teget an mèmri ve ou wi, yon nan palè djistis. Hey! Mpral montre ou fotowa ou mè trète la. Jovenel Moïse mouri. Ebyen san lè, peyi d'Haïti tou mouri deryèl tou. Matè yon la, gwo de blozay pète nan Tigouav. Prison kase, an pil prizonye sovi. San kontè sa ki mouri. San blye, la mò sanjou kap rassemblé Sambliye, la mò sanjou ki replase la polis nan komoun kwa de bouke, kounye yase yo mèm ki lage avide yo chèche, mpral fè ou virup sakap pase nan mouman. Janti pofèp kreol la dil, sele kab wet la kole, nap kon met bef la. Sè sou pawol sa mab zi ou bie vini, padan mab evite ou, rale ti chèz ba ou chita konfotableman, fou ko zami enfo pa ou rentre la kayou, mpral ba ou tout tri pota isayou nan bonti mamit. Bonjou, Bonsoir tout le monde, comment Encore une autre fois, m'a merci. Merci parce que vous faites confiance pour nous informer et merci pour fidélité ou patience. Merci parce que like, merci parce que abonnez et merci parce que partager vidéo ça fait un plaisir en pile en pile. Encore une autre fois, si vous faites tomber sous chaîne, là, pas hésiter à activer cloche notification pour là pour pas rater aucune vidéo ces amis ou Foucault. Mesdames mademoiselles et messieurs, Jean que m'était bien pays d'Haïti divisé en trois morceaux so, journée aujourd'hui. Premièrement, soit nous gagnons Ariel Henry qui campait ensemble avec SDP collé dans des RED. Deuxième partie, nous gagnons Lambert lui-même qui voulait pouvoir bicéval. Donc E nou te wè nan deklarasyon nou te fè, yèr nan otel wazis li djou, donk, bon djè pou li seli yo chwaz. Il akseptè pou l'vin prezident, paske son sakrifis li fè. E nan maman la, nou gade nan lot prit lan nou wè, ansyen senat Steven Benoit, ki kampe red kouke makak, li mèm tou l vle pran pou vwa. Anfen! <laughs> e nan maman la, men nou geye ki yèsta prisouple, barbekyou li mèm ki foun sotit. Ket chaje nan moman ki djou revolusyon an komanse. E li atake Leon Charles direktman, li pase pran a Riel Henry pou l'dil tan pris ou ple degajo prese prese, kite tet peyi ya paske plas ou pa la an kon, ou pa suppose la paske baka pa kompran ki sa wap fey. Mais, mesdames, mademoiselles et messieurs, comme c'est le grand fait, tout n'a pas compte qu'il va aller au Coco Nous avons ancien sénateur Stephen Benoit qui tweetait quand il déclarait « Mob, c'est SPN, nous pas ouais Nous pas t'en Nous pas fait nouvelle Peuple n'est pas capable encore de gagner nous ?» Si nous payons, si nous, pa, nous pas quittez ça !« Pays à quelqu'un monde conséquent qui est capable de faire du job nous <laughs> ?» Ay, gadan ti peyi. Frese se bagan la komplike nan peyi da iti, wii. Dok sa pa ka fel, bon m fed job la, mwen m ka pa bon. Si la nou te vet, nou pa te fe mamit. E la nou sech, nou pa te fe mamit la. Bon, te Monsieur, ça a été dit, c'est Jovenel qui problème. Non, mais qui s'est passé dans le bon moment-là? Frère, c'est bien aimé. La nègre fin assassiner Jovenel. Non, demain matin, ou qu'on qui chante, ou t'apprends à chanter? Ma réparer toute sa chenille, ou te gâté. Hey, tout en écrit, ou t'es dévoré. <laughs> Ma va descendre, restaurer, sac pour moi. Yo. <laughs> Et m va béni, l'église là, c'est adi. Donc, c'est ça, monsieur, ou La. Se sa men si yo te gen nan tet yo do tabral fek Dok jovenel fin koupon paket kontra Jovenel fin vire peyi ya tet an ba met tout nek toutouni Le yo fin asasine jovenel Yo pat panse si pepla se reaksyon sa la tabral gen Ebi sak pase tout nek oblige entre nan titou yo Pepla komanse chante pou yo Biè prepa la kay, mèm si wè ou preske rive Biè prepa la kay, mèm si pale a devon Ha! <laughs> ha! A zek, pa gen an peyi sa nou. Don, monsye yon te fe nou kompran, imediatman, Jovenel Moïse fin de san, tout bagay ap sou kontrol, tout bagay ap restore, tout bagay pral mache trebi. Ebyen, babek yo ki fe soti sa, li fe kompran, jenef fami e alye, mette pie la te. E, jo bagay la e la, nou sonje le Jovenel Moïse de la, Qui comportement monsieur dame opposition ça yo t'es gagné envers la police depuis la police menant opération yo souvent dit où c'est jovenel qui voyait elle fait massacre. ça fait vraiment inquiéter oui ça fait me poser tellement pile question pour me dire qui m'a de pierre espérance par sur ton rapport pour ça la police fait nandel ma 75 lan. la police dit neuf mais il y a plus de monde qui mourent oui parce que jean elle la passé il y a plusieurs choses qu'on peut expliquer, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, c'est pareil, monsieur, pareil, et puis on vit des balles sous chrétien vivant. Parmi les gens qui mourront, il y a les méruites qui mourront, on doit quitter le débat, quest fait là Nous n'est capables de comprendre dans quelle situation le pays est arrivé. Ça inquiète moi, eh, eh, et puis que ce n'est pas un rapport pour dire mais ça la police fait. Ça hey, veut dire que nous sommes capables de comprendre que le président Jovenel Moïse C'est pour tout ce qui t'a passé dans le pays d'Haïti Depuis qu'il n'y pas de lieu pour le faire, il n'y a pas de lieu pleurer Il pas de lobby ensemble Il n'y a pas de capital politique ensemble Donc, entendez Déclaration, barbecue, je venir avec plus de détails Pour que nous soyons capables de comprendre ce qui a passé dans le pays d'Haïti Dans ce moment-là Personne ne peut cacher la, pe ka la vérité La verite e kom la lumye. Tou kom ou ne ve pa kache la lumye, ou ne ve pa kache la verite. Jodi ya, fok sa yo te rive pou le moun antye si te we verite ya. E premier ministre de facto, premier ministre bandi, gang, Ariel Henry, oposisyon senti, oposisyon kompiyan, se yo te nome Ariel Henry, da el te zi la bouch li sou Skoube FM, se te parlamenter ki nan oposisyon e ke ki te proposen by president Jovenel Moïse. Nou menm nan fos revolisyonè, jenè fò fòmi yè alè, nou pa gen okèn okè pawol avèk Ariel Henry. Nou pa kon a Ariel Henry. M, yo tap chache detu nou, yo di Ariel Henry se fòmi mou, se fòmi babekou. Jò di anouèl, Ariel Henry fòmèl e nan kes l'Etat. Pendè moun nan sud, pendè moun nan nip, pendè moun nan gèdans, ap soufri, ap montreble mandwète a Kevin Passe, Premier ministre de facto, Ariel Henry fòmèl e nan kes l'Etat, li pre plus passe, 50 milyon de goud, li bay sekte demagogik. secteur gang qui est de opposition, il a plus passé 50 000 gouttes. Je c'est à en Haïti, on a fait 0% dans l'élection, pour que Pilar ait sa voix André Michel et que pour continuer à acheter, il va donner un petit prix. Je nous, il vient un moment et que pour nous, le monde entier, où est la vérité Nou pat jam gen an e pou nou e avek a riyen a ri. Nou pat jam gen oken akor avek a riyen a ri. Se pa nou te popoze a riyen a ri. Jou m sou dounan, nek yeah, yo pa kakache la verite. Jou di ya, ja, tout moun kome se apre e, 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 a riyen a ja. ri. Nou men nou te fè silens nou tap suve a riyen a ri. An pasan ki a riyen a ri. tap vin nan, tap konen ke l son premier ministre de facto, e ke l pa goken legitimite nou panse ke Ariel Henry tap pral gomen e, pou li bay rezultat anket sou l anman prezident Joff Del Moïse nou wè pa sak fè. O liye ke li bay rezultat sou anket prezident Joff Del Moïse li ap mette la jen anmen moun ki te asasine prezident yo ki te asasine kak te prezident yo li ap mette la jen anmen yo pou moun sa w kontinye vin pi pwisan. Se pwetet sa jwoti a nou pren l aria, nou mande pou Ariel Henry e, nou te bliye Voye mesaj san kon va iti ekte jeneral polis lan. Mok pala avole yon chan. Sonje ke lop voye all black vin asasine nou. Sonje ke lop a yon ekbe le blende pou vin atake nou. Sonje nou pa gen terminal vage. Sonje nou pa gen central elektrik. Sonje nou pa gen APN. Sonje nou pa gen depo chou de fosa. Sonje gwen ekip biznis e ke se foske evolisyone jen e fom fom yali e pa pou nou liye. Nou mèm nou se esklav de chan nou e. Nou konen ditandwe la koloni te gen 3 kategori e, e, di esklav. Te gen esklav atalan, te gen esklav domestik, te gen esklav de chan. Nan tout esklav sa ou moun ki te soaf libeti a et esklav de chan. Nou mèm sou zam nou a gelan e. Sou zam nou e, e leon chan. Nou jire nou jire nap libere peyi sa. Sou zam nou. O peril de notre vi. Paske ma pale nan nou fos revolisyone. Genèf an fomi e alè. Mèyoun mèyoun O peril de notre vi nap libere peyi sa. Sou jèmèy tout sa. Lo ap voye vin fè masak an bananri se maten. Mem jote voye fè masak an dan del masis la. Nou pren, ou fwane pap pren de fwa. Grat si moun, pa soufri de fwa. Ou te fwen lande del masis, ou pap ka fwen an kon. Ou a sonje mzou konsa, pense a terminal vare ya. Pense a, te, a, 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 a terminal elektrik EDH la. Sonje a chode konsa, sonje avek la douan, sonje avek EAPN, e, e sonje a palman. Nou se fos revolusyonè, jenèf an fòmè alè, nou pou kou jèm di san baka fèk. Mèsi an pil. An hmm. tou ka, jenèf metè piè la tè. E kote bagay la tri, se ke, bagay la telman red nan peyi da iti, wap wè batay yo vin ap kontre. Sa vè di, moun ap antre nan lot, moun ap vek wazman. Jounè jò di, wap wè piè espérans pap di, kouit sou barbecue, paske pou ki sa? Barbecue mandè pou Ariel kite. Primature. Donc, ce moment là, qui est-ce attaquer Ariel tout? Il y a espérance Vive à attaquer. Viva Haïti pour tes pour lui. Donc, je n'ai j'en pas à nous capable comprendre, dans la politique là, parfois, il y a des croisements qu'on fait, bagaillons qu'on Qu'on y a là, c'est pour qui s'en est la bataille. C'est une grande question ça poser. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, Ou menm ki gen moun pa wapato prens, koman se konen, ki kote yo, e chache yo, pren po vins pou nou, kite met peyi yo pou yo batay, paske se yo ge zam, se yo ge bal, nou menm anta ke inos, esken ka chwazi, Pédil sa, a vu nous dans cette situation-là parce que ce qui pral passer dans le pays d'Haïti, c'est parti pas petit avec le pays qui est en trois morceaux, chaque groupe moun qui voulait mettre le président. Et Blanc-Lé-Mélix-Croix-Zébral l'a gardé, nous a fait macac. Donc, en ce sens, pièce pour qu'on connaisse qui pral passer dans le pays d'Haïti, dans le jour où ça vient. Nous avons gagné dans la commune Kouadé-Bouquet. Mesdames, mademoiselles et messieurs, pas dout de doute dans ça. La morceau joue contrôlé tous les cinq communes qui font partie de l'arrondissement kouadé des bouquets, pas de jouets non ça. Donc on y eh? a là, somme nous besoin quand pour justice, on m'a t'ajoute l'homme à cent jours parce que Webgadell à jours cap avec un paquet de soldats puis le soldat derrière, y a avis de recherche des qui est derrière qui était ensemble avec des potes Donc déporter tombés, il a cherché monsieur au moment pour capturer pour mettre il en dépôt. Donc nan moment là cette question de la police, toi allons parler de ça dans la commune quoi des bouquets. Parce que Jean Bagay là est là donc l'amour s'en joue, chapeau bas, c'est les fait et faits. Parce que grande journée où monsieur avec pile amis il y a marché c'est comme si rien n'était. Hein? C'est comme si rien n'était et on connaît qui est ki la koz sa arrive la jounen joudi ya, paske jomen si yo te panse bagay la tapia, malerezman menm lanan ti leve kont yo, koun ya la, mge presyon menm bandi sa yo, yo pedi kontrol yo. Bien oui, que si monsieur ça n'a aucun baisse nous nou d'accord. Mais les gens qui mettent en situation ça, c'est grand chef nous, c'est politicien nous, juste capable de déstabiliser le pays, pour voir où on yo et bien, june, jody, est allé pour prendre place, eh bien je vous dis à nan à niveau nous arrivons. Comme étant donné, c'est nous qui faisons des faits, y a là, c'est qu'elle a là, nous, et choisi pour en la qu'on content, fait enterrement nous, si tout est toute famille nous, tout, dégagez-nous parce que... Petit pepla pa ka arete a pek. Donk sa nou kapap mande ansan mak monsiyo, pa fe populasyon an mal, paske nan sa nou ye jodia se pa yot meten nou, men se dirijon nou yo ki la koz sa rive la, jounen jodia. Menan matmoazel se monsiyo, joy ke mte anonsen nou. Pendan se jounen sene yo nan peyi ya, yo renkontre ak divers personaj politik, religye ak moun ki nan medyato. E genyon group pa mi yo ki te anaiti anjouen. E pa bliye, mante yon lam te eksplike nou si ti yon remet servis rensegneman Ameriken yon dokiman ki gen yon divers pati politik ki te signen pou yon transisyon. E gen yon konflik ant pouvoi ekzekitif la ak pouvoi jidisi a nou sonje dosye sa sou dat manda prezident apge pou fini. Ebyen moun sa yo ki si yon dokiman si ti yon remet bay FBI la. Li di, mandat prezident te fini 7 fevriye. A koz, li chwazi kembe pou vwa, ebyen, se demokrasi a ki anje. Donk yo al chèche sekirite al etranje pou vin pèmèt yo kapab rekupere sa ki pè di ya. Vin prè pou vwa e fè demokrasi retounen an peyi ya. Se sa yo te di. Nan foto sa nou genye sanon ki nan mi tan, James Solage abye an milite ak ansyen polisye kolombien Ronald Raminez. Nan dat sa yo te fe foto wa, Raminez tap pral nan peyi Kolombi pou l tal rekrute res merseneyo. E nan lot foto sa nou genye pretel ak yon chemise noa ki pote nou kompa iya e an uniforme kolombien yo genye en sinye milite amerike. Le investigate yo pose kesyon, Ebyen, chef city yo a te arrive nye sa o te diya paske li estime o te trompe de travay paske o te panse travay o tap vin fea se te ede dirijan lejitim nan peyi ya rekonstrui demokrasi ak kolaborasyon Amerike. Donk, nan foton sa, nou ka pa boyen negyo tap manje ti pizza pase bon ti boman ansam. Nan foton sa, Se nan yon bureau, yon moun kap travay an de da Ministè la Justice, M. Oteye la. Nou kap ap wè foto prezidant nan dol, e moun ki avès la, se Jermaine Ribella, kravat ouj la, la seraminès, e lot la se frè Ribella. Nan foto ou wè e gè, de drapo Amerikin ak, de drapo wè isi, yon. Monsieur a expliqué, l'uniforme ça c'est coudé, c'est pas et ainsi nous, ouais, dans l'uniforme, c'est sur Amazon, vous achetons. ça veut dire, nous prenons pas e, net Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, politiciens et gens, si nous voulons, pays a pas de chance pour participer dans un bon concert, toute nation a fait pour passer dans mouvement de développement qui est une réalité. Se pa fote li paske ban esanse kap kraze peyi ya, kap brize, pa jan bay chans pou tout sa yo ki gen lan mounanke yo, opere nan sens reyel pou l'bouje tout bon. Nou konstate apre lan mò, Prezident Jovenel Moïse, 7 jye 2021 ki sot pase ya la, sa kap pase nan peyi da Haiti jounen jodi ya. Chak sitwayen ki bezou opere nan interè personel yo, Et au nom de secteur bien déterminé, pas jamais du temps pour agir réellement. Yo préféré intimider, Yo préféré intimidation avec Terrible qui convertit à terrorisme local comme orientation, yo. couvrent yo avec dra immunité et la moun pour masquer l'autre, Position malhonnête, ça empêche pays à marcher. C'est pas menti, mes amis. N'a vivre dans une société côté n'est qu'on utilise la politique comme moyen pour faire capital personnel, Gè yon paket machan ki kontante yo fè fò témoanyaj pou satisfè tout moun ki bezwen fè lò bèy e ki kontinye trajektwayo pou ke bepe ya anotaj apre lan mò tragik prezident Jovenel Moïse nan yon masak ki terib. Negyo tou ne, ne re na pou yo regle zafè yo. San respè pou person, yo itilize an pil mwaye pou yo te destabilize ou gouvenman ki okasyone lan mò prezident nan sikonstans ke nou tout konè. Donc je ne dit à garder bien qui s'est passé. Bagala c'est en veille tourné encore. Oui mesdames mademoiselles et messieurs. Parmi nous nous gaine citoyen Pierre espérance, m'a caché dit nous ça son rat fini. Qui tout n'importe parole, bonne théoricien dans marché dans toute radio by description deskri, assassinat comme un témoin ou bien un participant, dans une façon, il J'ai Jérôme président. Si c'est un citoyen qui doit Donk nou estime se yon sitwayen ki dwe kestyone nan investigasyon paske el konen trop koze nan dosye deskrypsyon lanman prezident. Fem, esplike nou tou. Kompatriyot sa pa fouti di li pat okouran de Zak Malonet sa. Pou jan li bay bonjan deskrypsyon, malerese man pagi oken jounalist investigate pou yon bonjan investigasyon paske Piye esperans ge anpil nan li pou lta bayi, ge anpil ekstikasyon li ta dwe di nasyon. Paske jounalist ki ba linterview, malerezman, se nan menm lin yo kampe ansam avek li tou. Se menm tchou li yo, se menm moun yo yo ye. E nou konen l tou? Prezident bati politik e organizasyon do amoun nan peyi ya. Mèdam matmoazèles e mèsyè, nou pa kab gade yo kon sa paske moun sa yo implike nan trop vie bagay ki pase nan peyi ya. Si yo fè konen ke kompatriot sa ge pou ob gang ni, li pa ge rezon pou la dirije organizasyon do amoun ankon. Sa va fini tout bon nan peyi sa pou pep la kab la leyon souf anba men ban kriminele sa yo. Fèm fè fe nou konen tou, jounen jodi ya, Li pa yon sekre pou peson. Monsie sa ge pou la lenen kont bay la jistis. Paske tout informasyon li yo la propaje jounen jodi ya. Li bay nan plizye interview, ebyen, la jistis te supose tendel pou bay res detay li kone sou asasinan. D'après opinion en pile citoyens qui tandelle dans différentes interviews, déterminer le tribunal à missie, tout parce qu'elle connaît un pile bagaille, cap mené vérité sur assassinat président Jovenel Moïse. Donc, nous espérons que y tribunal international qui prend dossier en charge et mette tout gros volet à en bas-côte. ça, peuple va connaître tout beau bon assassin, révoquer toute vieille de parce que nos pays sérieux... Chak jujou remet an dosye, tout ap pete koui, e boutan de yo ap manifeste tout jouni. <laughs> Donk, mouve jesyo administrativ sa, nou pap ka supporte lankon. E sa se yon ront pou a isi, ke le moun antye konstate, jujou refize, pren an dosye, jujman, yon prezident. Nan ki pe yi sou late, nou viv bagay sa. Nou pa yon asyon, paske nou pe di tout integrite nou ak moun sa yo. Nan kondisyon kote pou la jistis nou an, an aksyon pou yon travay serye, nan bal jaret pou l kwe nan seryosite, aplikasyon lwa yo, jij ap refise pren responsabilite yo, nou kap konkli san gade deye, se pa la pen pou kebe moun sa yo, jounen jodi ya, nan peye yo. pour grand messie parce que son paquet de bonne lâche son paquet reste avec yo mesdames mademoiselles et messieurs peuple a raison dit clairement si j'y dans manifestation pour combien de mois ils ont touché sans qu'il pas de travail, nous songeons. Donc moi franchement, paysan par contre, qui sont dans la favela. Corruption, on la de tous côtés, l'entrée de tous côtés. J'ai fait manifestation, il y a combien de mois ils n'a pas vous touché et puis il n'a pas de mal travail. Mais <laughs> c'est ce côté-là qu'il a appliqué. l'appliquer. Et en pile nous, nous sommes capables de constater et de comprendre Peida iti kontinye apren baf depi 17 oktob 1806, sa fe egzatman 214 lani, 11 mwa, depi o te sakrifye Jean-Jacques Desalines. E kounye a se yon goup asasin ki mette avek Milat ak yon goup etranje ki debake pa borisit vinti e Jovenel Moïse tinek tet gren. Dikta ti preveni an pil danje regretab, lè li an branl. Si prezident te bie an kadre pou te itilize je pou je dan pou dan, kounye ya mba kache di nou, jo vne l tap la, kouem si nou vle l pa tap defen son realite. Leson sa do we pran o serye pou evite yon repetisyon, san sa pepla pa fouti jwen yon sitwayen ki pral kampe pou kapab edel goume an fas ban nouk. oligat ksa yo ki empeshe peyi ya avansi. Tro plese ale ki provoke tristese ak dekourajman nou ye la dan jounen jodi ya. E fam zinou kle, fam pale ansan bak nou, mam l'oposisyon komo kiel kriminel sa, pake okine preparasyon pou ale an eleksyon. E nou wek koman yo preagi, yo plus bezwen transisyon. Hm. Donk ale vwa pou yo ta vin dirije peyi ya. Ou jwen yon bon sans emplwa kap tan yon, joindre pour y entrer moyen pour y chita sans condition pour yo vinn voler ça seulement yo obtenu pour yo faire dans pays parce que depuis après 86 c'est ça y a fait yon bon nan yo fait capital politique sous do peuple parce que c'est avec l'argent peuple pour yo payer pour yo, pou yo prendre telle disposition et pour payer bandi Cap agit sévèrement pour yo Ce travail de stabilisation yon président qui t'est élu des fois pour le te, pou te diriger li pas de voler pouvoir Ni bay panzou, tout manev dilatwa yo pouve tre bi, komplicite yo tout nan operasyon si la ki maltrete sauvajman prezident lakay li. Jounen jodi ya, janou kapabwe mese yo ap reagi, fason ke yo ap pale, deklarasyon yo ap fe, yo tre arrogant, donk lik le. Ils ont participé corps et âme dans tous Parce que je ne dis pas que pour un pays, divisé en trois morceaux, chaque groupe a besoin de mettre le président au camp. Mais c'est quoi l'histoire Ça veut dire monocéphale, ça veut dire bicéphale, ça veut dire tricéphale, ça veut dire lâche-consensus. Chaque monde veut Donc, est-ce que nous sommes capables de faire un pays ça Et nous connaissons, la décision que nous avons prendre, c'est aller dans l'élection pour nous choisir. Vo, pou peple a vote pou l di se moun sa m vle. Men an nou dim kon sa, nan folaj kon se sus, pou tout pati politik reyni, pou nou vin si yon akons. A ki sa akons? Ki sa akons a bralbay? Nou esplikem ki, ki solisyon la pote jounen jodi ya. Donk moun yo refize patisipe nan eleksyon. Et c'est un très long pour yo pour ta participer dans course là parce que yo ouais au trop loin chez Bouréa yo préférer by panjou et faire passe scout pour yo prendre pouvoir dans la transition pour yo al peser souci c'est ça yo gen pour yo faire Aujourd'hui nous tout constaté gain qui la machine pour yo al rouler et dans le moment là BMW fait Sè se sè, sak mwen bay madam yo, sak ap roule, sak se di menaj yo, kontene di rabay, a go chadwa, ni bandi, eh? ni bandi. ni opposition tout game. même ça qui dit, je vais kit, monsieur, Diribongou, bon goût, bon go, boîte LED bon goût, tout bagay en bon goût net, je dis, monsieur, cadeau subvention, hey je vais garder bon goût, président, pouvoir gagne bon goût, je ne jeudi, douane, il y a paquet de tout monde pose un coup de café dans le pays.

Il y a un douanes, il y a des paquets de privilèges que vous avez joués. Il y a des coups de vol que vous fait. Mais je vous dis, attention, parfois, mauvais coup de volant sur BMW, vous avez fait un vaccin parce que vous know, si connaissez. Le pays d'Haïti, c'est un pays piégé parce que you nous know. connaissons. coupe de manchette dans le dos, pas de mac, ou pas de brille ou pas de qui valait le temps de travailler pour acheter. Même le papier n'est pas sous nous, c'est déjà acheté, acheter il avez fait un cadeau, donc vous avez fait. Excès de zèle, vous avez viré, vous avez tourné, vous avez taillé les pour un mauvais coup de volant. Ba, donc, ceux qui un taliban bons talibans ne savent pas. écrit. bons écrits disent ça, ils refusent d'utiliser et appliquer le respect qui est plus important dans l'environnement. Et pour eux, dès là, je vous dis, ils sont tellement méchants et complices. Ils assassinent les caractères président jusqu'à ce qu'ils sacrifient et parce que Jésus-Christ. Ils prennent Jésus-Christ, ils le battent et ils le clouent. Ils sont quoi Mais je ils le pètent et eh? Yo pété Jovenel, yo cassé pied, yo cassé, yo crabiné Jovenel, bien crabiné. Yo t'ai pensé, yo ta pris un pouvoir, et après, yo fin assassiné président. Mais là, mais malheureusement, bah, gaïo papillaille, peuple a rendu compte que c'est monsieur ça, qui bande méchant. Je ne à nous pas boire comment kidnappin dans lui-même, l'a fait rage dans le pays, Ce C'est pas Jovenel Moïse qui était problème, non. Mais au contraire, c'était yo qui t'est problème, Jovenel Moïse te dit le bralet. Ki sa na fe ansama ak moun mwen yo? Ki sa na fe ansama vek peyi ya? Me jounen jodi ya, pepl arete, lap tan yo, tout kouch moun nan sosyete ya? Rétez-vous à tenir, moun qui pas impliqués dans l'assassinat, rétez-vous à garder pour qui ça a décidé de faire ensemble avec le pays. Et nous, qu'à pas boire, je venais le pays pays divisé totalement, chaque moun campé dans un coin, Il a signé un accord, il a toi-y'a, ça qu'a dit l'autre t'es ka cachant ma cabane, place ou pas là, ou pas dit pour une président, c'est moi pour chef, ah, a e, pas gémantinant ça, parole en pile, ça qu'a douce, dans n'a choisi, c'est lui président, donc patati patata, problème seulement qui gagne dans le pays. Donc, nous ne sommes pas de dégringé, nous. Les gens savent à faire manœuvre comme si le pays était pour eux seulement. Ils ont imposé les gens, ils pas voulu que les gens opinent de ce qui passé. Donc, je ne dis pas que le temps pour chaque haïtien de goûter son gâteau. Des autres là pas continuer comme ça. Je ne dis pas que nous arrivons à nos cas fous Opposition ça. Negs ça, qui t'a fait politique depuis 1900 jamais. Toute population a été arrêtée, yo, yo Parce que son paquet renvoie, son paquet ban y exactement. Parce que son paquet djipopoy mettait dans le cafou. Tout j'ai fixé sur eux. Yo, ils yo ont gardé. Parce que dans moment-là, ils ont eu en bas Et je ne sais pas, c'est là qui vraiment compliqué. Donc, réalité à claire devant nous, mesdames, mademoiselles et messieurs. Baton ou la pou tout moun kap pase moun nan betiz. Fret la la tou pou kale tout moun ki san kompran. E, pa panse, ou fin fè ou mal, se pa mal ou pral rekolte anko. Kone bie, jou mou pa chanm donen kalbas. E nou kapap suiv koman politisyen nou yo reagi nan mouman. Se kom si, jo vnen lte la, jo vnen lse te yat li tap fè. E pi, yo zi ket monsye, nou pral fon film. Nou pral fon film la, bakay serye. Yo pa jom ekri plan nou. Scrip là-bas, non? Y'a pas jamais cri là pour dire, mais qui côté n'a pas commencé, mais qui côté n'a pas fini. Mais, Joss, y'a des une bouche, y'a eu une caméra, et, y'a eu des Colombiens, y'a y a y'a des Sony Pictures, c'est ça, y'a eu des mayo. dans le maillot, mais y'a oublié si y'a besoin de techniciens pour faire after effect dans le movie, y'a eu oublié si, yo lumier, si yo yo y'a besoin de lumière, si y'a besoin de quantité de lens différents pour y'a shooter movie, hm. E eh pi sa ki pasi yo komanse reyni moun, fe konferans de pres, pa lan pil, di mi sa kwa al pase, se bagay tete chaje, o samdou la, se nan zi lan ber, pa enkyeto nou se ou n chwazi, se ou menm kapakte principal. Ah, e bi, a, epi, sotande a gonti, dezyem goup ki vin rive, ki di, a, ah, metadre Michel, se ou menm kapak top, a bezon kieto, a rielan riap, sui vou, o, oh, sa pa kon, prese se, epi, kon la goup menm ki di, Steven Benoit, se ou kap bandi nan film nan, pa en kieto, tout be grap soukou, pale, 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 o, oh, yo pral pra, pra fon bagay ki red, we, samdou la, transisyon sa, son transisyon ki red, le jovenel final, le, tout be grap soukou tol, sekirite ap tout ne, la jamerik ap deson, pral gen manje, et cetera, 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 et cetera Etc. Mesdames, Mademoiselles et Messieurs, eh bien, mouvi a fini <laughs> hein? de monter. Mouvi a fini de monter, frères et sœurs. Et je vous dis, en deux mouvi, ça n'est pas de 50 histoires. Ça qui t'a supposé dans fin, c'est le dans commencement. Ça qui t'a supposé dans le commencement, c'est le dans commencement. Hein? Donc, c'est ça que t'as et Messieurs, là. Messieurs, vous sans comprendre, vous avez tourné en rond. Et ça, pire, est-ce ya, parce que, vous ne pa comprenez pas. Si l'autre là c'était à l'état, il a fortement eu l'intention de faire un qui red et où tu as passé euh, nos niveaux supérieurs, où tu as fait l'autre bagaille, l'autre niveau en transition de rupture, l'autre bagaille et me promet de c'est la dernière transition, oui, la dernière transition, je me souviens pas, non Pasteur, ça, on va m'accabler, c'est la dernière transition, hein, fuck, communauté internationale là, hein? yo, ouais, pays, il y a une nécessité. Pe ya pa kap dirije kon sa, javne l mo yis pa ka fanye, li gansterize pe ya, fan voye la le, fan gon transisyon de ruptu, pou tout bagay tounen an normal. <coughs> men nou kon mounen, gon povep ki di len yi sal, se lavan fami, souvan neg la, len la ple de de yo, len rive la kaida di, cheri, mfe bagay la vre, men jone jodi a, kwa monsan tsu, devan fidel yo tap ple de, zoupan nan bagay la, pi vup, men foto, tout fidel yo ap gade, <coughs> ou chita adwa, Ha ha Hé, ou si tu as droit d'assassiner. A droit d'assassiner, ou si tu as droit C'est ce que fait fait premier, prière dans le palais, l'ennemi prend pouvoir. Comment on sentit-il Mounsa a prêché pour mener dans le ciel là, et puis je eu un à montrer en paix, ou t'es participé à une réunion assassinat président. Comment on sentit-il Dis-moi comment on est dans moment. Est-ce que conscience nous en paix en tout cas, bagayo compliqué dans le pays, est-ce que c'est pour malédiction qui sous pays? est-ce que c'est pas jovenel qui prend un combat li, la chèche justice, pour être li, parce que, nous, à Journée Jodia, la justice li même li pas existé. En tout cas, qui vivra verra, qui mourra cacara. Songez, ça qu'a passé Journée Jodia, c'est Haïti, la république des coquets. Merci parce qu'on t'a suivi avec attention, et merci pour la fidélité ou la patience. Moi, je vais aller, je vais bras, papa, bonche, parce que c'est lui-même celle qui est capable de protéger la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde, on dans l'autre vidéo. Au revoir, à la prochaine.